Jako. Wi, matant. Ou konnen m renmen w anpil. Si w gen yon bagay ou ta bezwen pale avè m, m ap toujou la pou m koute w. Poukisa w di m sa, matant? M di w sa konsa, paske m renmen w. Jako, se yon medsen misye ye, se Marc Aurèle Telfort, se konsa misye rele. E misye t ap travay jisteman dan yon pwogram de lit kont maladi seksyèlman transmisib. Lè misye parèt nan biwo m, epòk m t ap ekri senaryo a, m wè misye sanble a pèsonaj la, m di misye, men tann mwen, ou konn jwe deja? Misye di m, men non, li te konn fè ti teyat lekòl, men li pa janm jwe nan okenn bagay serye. M di, bon, tann mwen yon ti moman. M kwè ke m gen yon wòl pou ou. Misye di m trè okipe. M di, tann, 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 tann. Se mwen ki responsab pwogram nan. M ap ba w 2 semèn vakans, m ap ranje sa e nou pral tounen fim nan. Se konsa ke m jwenn Jako. E m te renmen Fanny depi lontan, m t ap swiv Fanny nan radyo, nan pwogram sante ke Fanny te konn fè avèk Ti Joe. E m panse ke Fanny t ap ka ranpli wòl matant Jako. Donk, m chwazi Fanny. Gen de moun ke m jwenn par hasard, tèl ke madanm Jako, nou pati, se lavèy menm, lavèy ke nou pati Mond Òganize, ke m rankontre, li rele l Betty Casti, m sonje ke se konsa l rele, ki ale avèk nou nan pwojè a Mond Òganize. Donk, answit, gen lòt figiran ke m jwenn par hasard. Pa egzanp, m ap pase sou plas Sen Pyè, m rankontre Chantal, ti dam, ti grimèl la ki t ap kouri dèyè Jako a. M ap pase konsa, epi m wè ti dam nan kanpe, m di, a, ti pitit sa ta ka fè jwe wòl la byen. M rete pou li, m di l, madmwazèl, monte non, kote ou prale, m ap akonpaye w. Epi m di l, men ou pa janm jwe nan fim? Li di m pa janm jwe nan fim. M di, ou ta renmen jwe nan fim? E se konsa m vin rankontre Chantal. Li menm, li mennen lòt kouzin pou jwe nan fim nan. Se konsa ke m rankontre aktè yo, e se yon pur hasard dans la majeure partie du cas.